Frè m ak sè m yo, nou salye w nan non Jezi e n ap di w byenvini sou chanèl la ki se Pawòl Lavi ak Jack Bildad. Jodi a, mwen vle pale ak moun ki ap fè efò pou souri, men ki gen doulè anndan yo. Moun ki ap mache, men pwa lavi a lou. Moun ki leve chak maten ak yon kè ki kraze, men ki toujou ap eseye fè efò. Tande sa byen, lè lavi a fè mal, sa pa vle di Bondye sispann renmen w. Lè lavi a fè mal, sa pa vle di ou fè yon erè. Lè lavi a fè mal, sa pa vle di istwa a fini. Gen moman nan lavi w ap santi w fatige, trayi, abandone, oswa menm san valè. Men, se nan moman sa a Bondye pi pre w. Bib la di, L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Bondye pa kouri lè kè w kase. Okontrè, li apwoche pi pre w. Lè lavi fè mal, sonje sa, doulè a pa dire pou toutan. Tout bagay pase. Menm nwit lan ki pi long, toujou gen yon solèy k ap leve. Ou pi fò pase sa w ap viv la. Ou ka santi w kraze, men ou pa fini. Ou ka tonbe, men Bondye ap leve w. Bondye ap travay an silans. Lè ou pa tande anyen, lè ou pa wè anyen, se pa paske Bondye pa la. Se paske li ap prepare yon bagay. Jodi a, si lavi a fè w mal, si ou pa konprann sa w ap viv yo, kenbe yon sèl mo. Bondye p ap kite w rete nan doulè a. Li gen yon plan pou ou. Li gen yon sòti pou ou. Li gen yon sezon gerizon pou ou. Ou kapab ap kriye jodi a, men ou p ap kriye pou toutan. Ou kapab ap fè efò pou kenbe tèt, men yon jou Bondye ap ranplase doulè ak lapè. Se pou jodi a ou leve tèt ou, ou pran souf e ou di, Wi, lavi a fè mal, men mwen p ap kite sa kraze mwen. Mwen gen yon Bondye ki gen dènye mo a. Kenbe lafwa, kenbe fèm. Ke Bondye avèk ou. N ap kontinye ankouraje w pou w pataje chanèl la ak yon zanmi, ak yon frè. Ke Bondye fè w gras.